nou beni non Bondye. Men, gen de lè, Bondye ap tann ou menm, otè a ou chante a ou kopye sa l di. Ou gen dwa pa ka, kòm ta di sa, ou pa gen enspirasyon pou kantik. Men adorasyon pa kantik, adorasyon se yon santiman ke w santi nan ou. Avèk mèsi sèlman w ka fè adorasyon. Selon jan w esprime mèsi a, se yon siy d'adorasyon. E si nan tout mèsi k ap di, tout mèsi pa di menm jan. Paske moun nan di l depandamman de sa l resanti l. Se sa fè lè yo di w di mèsi Bondye, se yon fason pou yo ankouraje w. Men ou menm lè w ap fè l sòti, ou dwe fè l sòti selon jan w santi ou ka leve Bondye. Bondye beni w wi. Èske nou konprann sa m di la? Se Bondye tèlman fè bagay pou nou, mes bien-aimés. Gon otè ki di yon senp ti mo mèsi sèlman. An verite mwen di sa pa ase. Men kòm le mo mèsi dan le sans spirituel li son mistè. Paske lè w di mèsi, se sèl Bondye ki ka detèmine nan ki nivo w di mèsi a. Ki ka dekri sa mèsi w la vle di, ki ka wè nan ki nivo ou menm ou esprime w. Nan men lè nou tout ap adore la, Menm si nou chante menm kantik, nou di menm pawòl, men yo pa fè menm efè. Detwonpe w. Yo pa fè menm efè. Paske Bondye, Bondye pran yo parapò avèk moun k ap di l la, parapò avèk jan ke anndan l leve Bondye. Si nou konprann sa m di a, nou mèt kòmanse chanje adorasyon nou paske tout adorasyon pa menm. Amen. Men byeneme dan le Senyè, mwen menm gen de lè m rete, si m te ka rete yon kote sèl pou m bay tout tan m nan Bondye, m t ap kontan. Men kòm lavi ni kontribiye de espirityalite a e sosyal la, dèfwa nou fòk n al fè sosyal la pou nou kapab avanse. Bondye beni w. An nou di mèsi Senyè. Glwa a Jezi. Alelouya. Bondye beni w. Nou ap kontinye avèk ansèyman sou legliz. E pou nou kontinye. Men byeneme, sa m santi anndan kè m, m pa konnen si tout moun santi l. Ou wè gen de moun w ap benefisye jodi a, gon lè w gen dwa ap chèche l ou pa ka wè l. E pa mouri l mouri non. Li pa gen tan pou ou ankò. Li pa gen tan pou ou. Lòt kote bezwen l. Si tan pa w la w pa esplwate l, ou pa esplore l pou w pran sa l t ap ba ou a, lè w wè l lòt kote kounye a w pral dèyè pran l atravè televizyon, atravè rezo sosyo tandike l te anfas ou. Ou pa t pran l. Se yon gwo malè wi, lè w gen yon benediksyon nan men w ou pa konn kijan pou w pran l, epi se lè l ale ou pral konprann. Li te yon benediksyon epi l ale kounya la tout moun ki wè l te gentan pran tout sa yo te gen pou yo pran men sèl ou menm ki pa pran l poukisa paske ou pa t pran yon ti tan pou w te wè se yon benediksyon Bondye ba w. Bondye beni w. Amèn. Ann ouvri Bib nou nan Matye nou. Matye chapitre 16 vèsè 18 se tèks de baz ke nou genyen Matye 16 vèsè 18. Men apre sa, n ap konkeri plizyè lòt tèks pou nou kapab avanse. Ou konn poukisa ke m ap pran tan pou m pale sou legliz? Se paske dèfwa, konsèp nou gen de legliz la, li pa sa l ye. E si mantalite nou pa chanje, legliz ap grandi, l ap grandi a lòt moun, men li p ap grandi avè nou. Paske anpil fwa nou konprann legliz la yon lòt bagay. Kòmsi nou panse legliz se yon byen prive li ye. Legliz se yon alyans yo fè. Se yon alyans yo fè e tout moun ki vin jwenn moun yo fè alyans sa avè l la, akoz li vin jwenn moun nan li tou anndan alyans lan. Se yon benediksyon li ye lè Dye fè alyans avè yon moun epi moun sa l fè alyans avè l la epi w chwazi rantre anndan alyans lan. Dye fè alyans avè Abraram, kote l te wè nou? Men kounye a, tout moun ki reponn a Jezikri, nou deveni pitit Abraram pa lafwa. E nou tout nan alyans lan. E gen de richès w ap jwenn, se paske Bondye te di Abraram, m ap beni w. M ap beni w e m ap fè de ou pè de la multitude. Sa vle di, yn fwa l fè Abraram pè de la multitude, m se, m anndan multitude la. Le jou menm m obeyi avèk Jezi. Bondye pa t pale avè m. Men akoz m obeyi avèk lafwa ki te mennen Abraram vè Dye a, e mwen, mwen benefisye lafwa, mwen benefisye tout richès. Gen de lajan w ap genyen, se lajan Abraram yo ye. Se sa yo di sou Abraram ki ap dekoule nan vi w. E de menm osi gen dèzòm ou genyen, gen de kontanporen ke w genyen kounye a la, dèzòm ke Bondye met nan mitan w, si w te konn kiyès yo ye, ou t ap lave pye l. Ou t ap pafime pye l. Ou t ap lave pye l. Lè w t ap mete l sou do pou pote l. Paske li se yon benediksyon pou jenerasyon w. Men anpil fwa nou pa konn sa, nou menm ankò ki detwi l, ki kraze l, nou menm ankò ki imilye l, nou menm ankò ki fè santi ke li pa moun, nou menm ankò li nou fè soufri. Lè n fè l soufri, kounye a la sa k nan li a ou pa ka jwenn. An verite, an verite, gen bagay depi w fè moun ki pote l la soufri, menm lè l vle ba w l, ou p ap pran l. Ou tou bloke l. Paske moun ki pote l la, se kè l pou fè kontan. E m ap di nou sa, Abraram nan Jenèz chapitre 18, lòske l rive kote, lòske Bondye rive kote Abraram, sa k pase? Kè Abraram kontan, kè Bondye kontan. Li kouri pran manje, fè manje pou li, Bondye kontan, Bondye te pale. Li di lòt ane konsa w ap gen yon pitit wi. Epi l di konsa, m pa ka pral fè sa m pral fè Sodòm nan san m pa di w sa non, vant Bondye k fin plen sèlman. Depi vant Bondye plen, li pale. Amen. Èske nou konprann sa m ap di la? E nou konn pwovèb nou di konsa, depi moun wè manje l pa depale, depi Bondye wè adorasyon l depale. Bondye depi l wè adorasyon l depale. Bondye pa gen sekrè depi adorasyon tonbe nan tèt li, Bondye pa gen sekrè ankò. Li pa gen diskresyon ankò. Bondye se yon Dye diskresyon, men yon sèl bagay ki anlve diskresyon Bondye, adorasyon. Jou w fè tèt Bondye pati nan adorasyon, li pa gen sekrè pou ou ankò. Wè l di, èske m ka al fè sa? Nèg la fin desann sou latè, li pral regle zafè l, li pran wout li, li prale, vant li tèlman plen nan adorasyon Abraram bay la, li tounen, li di, mesye yo, sa se yon krim li ye, m pa ka ale san m pa di misye sa m pral fè a non. A vin la yo di w adore, ou gen pwoblèm yo di w adore, w ap fè lititi, ou sesi, ou sela. E pa pastè k ap ba w, lè l ap adore la, se afè pa l l ap regle a Bondye. Ann kite sa. Bondye beni w. Ou wè frè m, nan chanm ou konbyen fwa ou gon tan pou Bondye? Konbyen fwa pandan w ap travay la ou gon tan pou w ap pale a Bondye? E malgre ou pa fè sa, men menm lè ou vin nan mitan moun, ou pa gen kouraj pou fè l. Bondye beni w. Matye chapitre 18 vèsè 18. Matye chapitre 16 vèsè 18. Et moi je te le dis. Et moi je te dis que tu es Pierre, que sur cette pierre je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Ce texte, nou te pale de li, nou gen de dimanch, nou montre w ke tèks sa, nou pa ka pale de legliz, de kot legliz la sòti, san nou pa pale de li, san nou pa apiye sou li. Legliz, nou te di, se yon revelasyon ki sòti nan panse Bondye, epi li enspire Pyè kòm disip Jezi, e Jezi ki fin tande revelasyon an, li di, sou revelasyon sa a, sou pawòl sa a, m ap bati kisa? Legliz la. Legliz la pa konstwi sou richès, men li konstwi sou pa? Pawòl. Lè nou di li pa t konstwi sou richès, li pa t konstwi sou richès fizik. Men pi grann richès jamè egziste se lapawòl. Poukwa? Paske lapawòl è kreyatris. Tout sa ki kreye, li kreye pa la pa. Pa lapawòl. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Dye se rich, se milyadè, jamè egziste. Ebyen, si lapawòl se Dye, ebyen tout richès se anndan lapawòl li ye. Amen. Depi w bezwen rich, kòmanse pale sou tèt ou. Pale richès sou tèt ou. Pale lajan sou tèt ou. Pale grandè sou tèt ou. Epi pawòl la pral fè sa w di a. Amen. Epi Jezi di, Pierre, tu es Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. C'est une parole prophétique. Legliz la pa t konprann le sens. Nou te di legliz la sòti nan yon mo grèk ki se, ki divize an de, ki se ex e Ekklesia. Nou di ex sa vle di se òde, se pran l yon kote, retire l, epi ekklesia ki vle di rasanble, konvokasyon oubyen rasanbleman. Gen asanbleman, gen rasanbleman. Wè, Bondye asanble nou e l rasanble nou ankò. E li di, li rerasanble. Sa vle di, sa sa vle di? Premye, lè w fin konvèti, Se yon rasanbleman. Li asanble nou. Lè l rerasanble nou, lè pye w gaye, l al chache w, li rerasanble w ankò. Èske nou konprann sa m vle di w? Sa vle di, legliz la se yon konbinezon de asanbleman e rerasanbleman. Sa vle di gen de moun ki te ale, Bondye al chèche yo ankò. Bondye beni w. Donk, sa vle di se sa legliz la ye. Se yon konvokasyon, se yon rasanbleman ki sòti nan lemonn e kounye a Bondye mete l hors de ce monde. Sa vle di menm si l anndan mond lan, menm si w ap viv sou tè a ki reprezante yo di ki se mond, men ki sa yo di lè w hors de ce monde? Hors de ce monde, se hors de la pensée de ce monde, se hors de la philosophie de ce monde, se hors de la sagesse de ce monde, Se hors de pakèt kòmsi entansyon, panse de ce monde. Men o pwennvi fizik, ou toujou dans le monde, men les pensées du monde, les conceptions du monde, les attitudes du monde, ebyen, yo retire w anndan l. Epi kounye a yo vin mete w yon lòt kote avèk yon lòt panse. C'est pourquoi legliz la, lorsque Kris fin rele l, li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, legliz la, se yon gwoup de moun yo pran, yo al transfòme panse yo, y al transfòme atitid yo, y al transfòme konsepsyon yo, e yo fè yo vin yon lòt moun anndan menm mond yo t ap viv la. Se sa k fè li di kounye a la, ou se yon mo modèl. Ou se yon limyè. L al pran w nan tenèb, kounye a la li fè w deveni limyè. Poukisa? Pou w ka al chèche lòt moun. Amen. Èske w konprann sa? Alò donk, men byeneme, legliz la se sa li ye. E nou di premye legliz ki pran nesans lan, li rele legliz primitiv. Primitiv. Se mo vle di premye. Primitif vle di premye. Premye. Si nan Ak chapitre 2, chapitre 2 a, vèsè 42 a, yo pale de legliz primitiv, yo di se legliz ki te premye pran nesans. Sa vle di, anpil fwa yo di legliz katolik te la anvan, se manti. Legliz te pran nesans anvan, yo rele legliz primitiv. Kesyon y ap di, e mwen menm se katolik, non, pa gen bagay konsa. Katolik te la anvan, bagay katolik te la anvan. Legliz te la anvan, yo rele legliz Jezikri, legliz primitiv ki pran nesans le jou de la Pannkot. E Jezikri mouri vè lane 30. Nou konnen Kris, yo te konn konte an desandan. Men lè Kris vini, ou konn, lè avan tou te kòmanse nan gran, pi gwo chif pou vin nan pi piti. E lè Jezi vini, yo vin kòmanse de 1 a lenfini. Men avan Jezikri, se te a lenfini pou vin nan zewo. Men lè Jezi la, yo kòmanse nan zewo pou ale a lenfini. Sa vle di, lòske Kris vini, la nesans de Jezikri menm, li chanje lòd dè choz. Sa vle di, lè w vin jwenn Kris, sèlman ou dakò jwenn Kris, lavi w dwe chanje. Si nesans li chanje lòd dè choz, enben se pa ou menm, lavi w, li pa ka chanje l. Si nesans li kapab chanje lòd, m te kapab di dè syantifik ki te konn konnen kòman pou yo konte, li di non, sa pa ka fèt konsa, paske mwen Bondye, m pa sot anwo pou m desann, se anba m sòti. Sa se yon aspè espirityèl, pwofetik ki vle di Bondye li menm se pa anwo li sòti a moun, men se anba, sòti depi nan zewo pou l ale nan lenfini. Nan lenfini. Èske nou la? Se apati de Jezi. Se poukwa tout moun ki vin jwenn Jezi, Jezi se leve l leve w. Se pa anlè l pran w, se atè l pran w. Lè w konprann ke w atè, sètalò Kris dakò leve w. Bondye beni w. E kounye a la nou te di, ki wòl legliz la? Paske nou pa ka fè tout. Ki wòl legliz la? Nou te di men legliz la, Premye wòl legliz la se te reprezante laglwa de Dye. Nou te di laglwa de Dye se yon bagay misteryez paske nou pa kapab vrèman defini glwa nan tout entegralite l. Paske moun ou panse w ye a, kèlkeswa jan w wè y ap leve w, ou plis ke sa y ap leve w. Amen. E egalman tou, kèlkeswa moun ou ta y ap imilye w, ou plis ke sa. Bon, moun sa menm pa konn anyen ditou. Amen. Èske w konprann? Men, tank ou wè y ap leve w, ou plis ke sa. Paske Bib la di, li di nan Esaïe chapitre 2, nan kantik de Anne, li di, de la poussière, il retire le pauvre, et du fumier, il relève l'indigent, pour faire asseoir avec le grand, le grand de son peuple. Et pour donner, quoi? Un trône de, comme partage. Poukisa yo ba w yon twòn de glwa? Se paske w deja se yon òm de glwa, yon fanm de glwa, yo oblije mete w sou yon twòn de glwa. C'est pourquoi le plan de Dieu, c'est pousser w ale vers les grands. Men plan Bondye, se pa pouse w dans la poussière. Paske le plan de Dieu, legliz, se sòti de la poussière pour aller dans la gloire. L'homme de Dieu, femme de Dieu qui fait partie de l'église, se sòti de la poussière pour aller de la gloire. C'est pourquoi ou reprezante la gloire de Dieu. Pa kite anyen nan mond sa detwi sa k nan ou a. Ou ka poko konprann li, men gen kote y ap bezwen w. M pral di w sa, ou wè si yo pa bezwen w la, gen lòt kote k bezwen w. Amen, amen. Si yo pa bezwen w nan Georgia, Miami ap bezwen w. Tennessee ap bezwen w. Amen. North Carolina ap bezwen w. Lòt state ap bezwen w. Petèt se moun sa yo ki pa konn ou, ki pa konn sa w vo, men gen lòt kote ki konn sa w vo. Se poukwa pa gade pa petèt si w ta nan yon zòn yo pa ta bezwen w pou panse ke w pa anyen. Non! Ou gen valè, yon valè inestimab, yon valè ke lòm pa ka evalye, e se Dye menm ki ba w valè. Poukisa se Dye ki chwazi bay lòm valè? Paske se Dye ki kreye lòm, se li ki konn ki valè ki nan lòm. Anfen, mwen menm, dèfwa, kon m di sa, se yon mank de matirite lè w ta wè yon moun ta vle imilye w, ta vle fè w pa sanble anyen, se paske ou menm ou pa gen matirite, ou pa konn kisa w ye. Si lò te ka pale, menm ti nan labou a l ap di monchè pa fè frekan avè m paske se lò m ye, menm si m nan labou. E sa w ye a, se pa richès ki fè w sa, men tou natirèlman w sa. Se pa lajan, se pa bèl kay, tou natirèlman w konsa. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Nou te di lòm nan, nou te di legliz reprezante la glwa de Dye, wòl legliz la se fè wè la glwa de Dye si latè. Donk, si wòl legliz la se fè wè la glwa de Dye si latè, ebyen legliz li menm, li dwe kenbe glwa sa. E youn nan bagay ki ka detwi glwa, se sèl lè w tonbe nan peche. Depi w nan peche, ou detwi e la glwa de Dye w ap degrade. Sa vle di, youn nan bagay pou fè w briye nan la glwa, se konsève w dans la sainteté. Tank ou ap konsève sentete sanktifikasyon, se tank ou ap briye plis. Si w bezwen briye pou yo wè la glwa de Dye, kontinye viv nan sentete. Epi se talè Bondye ap kontinye fè wè glwa Bondye, fè wè glwa l nan vi w. Bondye beni w. Dezyèm wòl legliz. Nou te di se premyèman se reprezante la glwa de Dye. Dezyèm wòl legliz la, ebyen se ale chèche les âmes perdues. Aprè w fin reprezante glwa Bondye, lè yo wè w, yo wè la glwa de Dye, yo wè pwisans de Dye, yo wè otorite de Dye, yo wè pouvwa Bondye, yo wè kapasite Bondye, yo wè tout Bondye nan ou. Se poukwa nan legliz la plenitid de Dye abite an. Dye abite w kòporèlman an espri. Tout Bondye anndan w. Tout glwa anndan w. Poukisa? Paske l konnen ou gen yon gwo travay pou fè. Lè l fin fè w wè glwa a, kounye a li di w men misyon w, misyon w se al chèche les âmes perdues. Bondye beni w. E se la a legliz la, ebyen dèfwa legliz la pa konnen travay li, li pa konn wol li, legliz la rete plis nan pale anpil, nan fè tout bagay olye de fè misyon l. Aprè w fin reprezante Bondye, dezyèm misyon w se al chèche lòt moun yo. E se yon misyon yo konfye w. Se yon bagay kòmsi se lòm ki di w li, men se Bondye ki di w li. Amen! Sa di, sa se misyon legliz la, se al chèche les âmes perdues. Nan Lik chapitre 19 vèsè 10. Lik 19 vèsè 10. Nan Lik 19, vèsè 10, gen yon rankont ki fèt ant Jezi e Zache. Zache, tout moun konnen te yon pibliken, yon nèg magouyè, yon nèg lè l ap fè ranmase enpo, si yo di l pran 5 santim oubyen 10 santim sou nan men chak moun, li gen dwa pran nenpòt 25. Li gen dwa pran nenpòt 30. Se yon magouyè. Epi l remèt Leta 25 lan, rès tout je retyen yo nan pòch li. E se konsa, e Zache te fè tout byen l, te fè tout richès li, paske li te yon kolektè denpo, ranmase lajan nan mache. Èske nou la? Li te konn ranmase taks pou Leta. Donk, Zache, Zache rive yon kote, li tande y ap pale de nonm sa a. Li di l ta renmen wè. Yo di li moute yon pye sikomò. Pandan l moute sa, e kontèks sa m ap bay wi, vèsè a nou pa ko rive sou li. Lè l moute sou sikomò a, paske l te kout, yo di l te peti tay, yo di se w on nèg, m te kapab di se pou Ayiti l pa t ap ka viv, paske Ayiti pa vle wè moun kout. Donk, sa vle di misye deja gen pwoblèm li. Misye premyèman, li magouyè, dezyèmman, li peti tay, sa vle di misye gen yon pakèt obstak. Misye oblije moute yon pye sikomò. Poukisa? Pou l ka wè Jezi k ap pase a. Se pa pou l konvèti non, pa kiryozite, li ta renmen konn Jezi. Ou konnen Bondye konn bezwen. Bondye konn efò w fè. Menm si w ta vini efò a, m pa di w, menm si w pa ta byen santre efò a sou sa Bondye vle a, Bondye wè efò a epi li menm mete efò a nan sans li. Misye, donk Jezi di, Zache, m wè w! Mwen di w kèlkeswa kote w ye a Bondye konn ou la. Amen. Kote Zache anwo pye sikomò a, Jezi rele. M gen enpresyon Zache malgre defwa l pa wè Jezi. Paske si n ap pran kontèks tèks yo, Jezi tèlman sanble a nèg yo, fòk se yon moun ki ta sou sikomò avè l pou ta di men ki moun ki Jezi a. Paske Bib la di, Jezi tèlman sanble ak disip yo, lòske Jida vin livre l, li di, pou nou ka konnen se li Jezi a, m ap bo l. Paske tèlman yo te sanble. Sela vle di ke si n ap konprann, Zache malgre tout efò a, li pa t ap ka wè Jezi. Paske nèg yo te, li tèlman sanble a disip yo, li tèlman fè yon sèl ak disip yo. Men Jezi ki wè Zache fè tout efò sa a, se yon bagay, se yon kiryozite, li di Zache, bon gason, desann, m wè w. Epi l rele l, li desann. Li di, Jodi a m pral lakay ou, m pral manje avè w. M pral di w, ou konnen gen de bagay kòm òm de Dye, Bondye ka rele w pou fè kòm sèvitè de Dye, tout legliz ka pa konprann. Disip yo rele anmwe! Gade nèg sa yo di ki se Jezi, ki se moun jwif ki pa pran pa pibliken, men misye pral lakay yon nèg movèz vi. Pou l pral manje yon nèg ki vòlè. Ou konnen gen de lè Bondye ka pran w epi l fè w fè yon tan w ap pale ak yon pwostitiye, men moun ki pa konnen kijan lè l di e koze w ap koze. Jezi pran nan kou a tou. Apa fanm samariten an yo di se koze Jezi t ap koze avè l, gen nèg ki ekri liv sou sa. Yo di e mennaj li te ye. Nou gen liv ki ekri sou sa. Wi, gen liv ki di sa wi. E la vie cachée de Jésus. Malfektè yo ekri liv sou sa. Ki rele La vie cachée de Jésus. Yo di lè sa e koze t ap koze e yo di Jezi te gen madanm e kiyès yo prezante se dam sa. Tandike Jezi li menm, fò nou li. Tandike Jezi li menm sa l t ap chache se nanm fi a. Men lòt moun t ap chache kè fi a, nanm nan pou l sove paske misyon l se sove lèzam pèdi. Epi yo kontribiye l, yo di l se fi l t ap chache nan men l. Enben, de menm osi pou Zache, lè sikomò a, yo di se yon gwo pyebwa, epi sikomò a istwa l, yo di se yon pyebwa ki gen pikan, wi, e pa ti efò Zache fè non. Nèg la deja kout, pyebwa gwo, nou konprann? Kòm rap sanskri ki konn gwo pye mango andeyò. Lè yon nèg kout, pou l ap moute yon gwo pye mango. M pa konn si w konprann. Sa vle di, nèg la kout pou èt li kwa, e menm, pou èt mon ti jan non, m ka anbrase mango a, sa vle di m kwaze pye m, m gon jan, m plitap, m plitap, m grenpe, men nèg la kout. Sa vle di, tout obstak sa yo, premyèman, li brize obstak foul la k bare l. Dezyèmman, li brize obstak pyebwa, li di, menm si l wo, m ap grenpe l, menm si gen pikan, m ap grenpe l, men paske m bezwen wè kiyès ki Jezi a. Jezi di misye desann. Ki efò w fè jodi a? M ap poze w kesyon. Yon nèg fè tout bagay sa pou sèlman l ka wè Jezi. Gen de efò w fè nan Bondye ou pa kapab benefisye. Lè y ap di w vin nan lapriyè, vin adore Bondye, vin nan sèvis, gen de efò w fè, ou pa kapab beni. Gen de efò w fè, Bondye pa ka gade w konsa, paske l chonje chemiz pou moun ki swe pou li. Paske Zache nan chanalite l, li bezwen konn Jezi pou l al fè djòlè di, m konn kiyès ki Jezi a, pou l al pale a pibliken parèy yo, m konn Jezi a. Men Jezi li menm di, ou vini pou al fè, ou vini pou al fè kontwolè, men m pa rele w pou fè kontwolè, m rele w pou m sove w. Epi, lè l rele misye, lè misye desann, li di misye, m pral lakay ou. M pral manje. Poukisa? Paske misyon li, se te chèche lèzam pèdi. E se sa, e se la tèks la pral di, li pral di, le Fils de l'homme est venu pour sauver. Ou wè tout demach Jezi fè, yo kritike l. Pask gen de moun ou vle sove pou Bondye, yo ka kritike w avè l wi. Gen de moun ou vle wetire nan yon tou, yo ka kritike w avè l wi. Pandan nou menm lidè nou bezwen fè anpil pridans, men gen de moun tou pou w sove l, ou oblije al nan po l, jwenn li, kòmsi pale avè l, mete w nan sans li wi. Poukisa l al lakay Zache? Nou pa poze kesyon poukisa nonm de movèz vi a? Pou l montre Zache pa gen diferans ant mwen menm avè w. Ou se moun, mwen se moun tou. Paske m se fils de l'homme, ou se lòm, pitit lòm. M oblije vin chita avè w manje. E se pandan l ap manje, Bib la di, Zache pete rèl. Li di, Mwen konsyan m se yon vòlè, mwen konsyan m se yon movèz, m se yon pibliken, m pran lajan moun yo mal. Li di, M ap remèt mwatye nan byen yo. M te konn vòlè yo. La repentance. Pandan l ap manje avè l, pandan l ap kominike avè l. Jezi pa preche l non. Pandan Jezi ap pran kiyè, l ap manje. Lè Jezi wè, lè Zache wè l, Jezi ap manje, li di, Mesye, e pa nonm, gade yon nonm ki sen konsa k ap manje avè m. Li di, akwa bon nèg sen sa, mwen menm pou m pa ta fè menm wout avè l? Li pete rèl. Se talè Jezi pral di nan vèsè 11 lan, li pral di, Cet homme est un fils d'Abraham. Gen moun ki la pitit Abraram yo ye. Yo pa destine pou yo pèdi. Men kiyès moun ki pral dèyè yo? Kiyès moun, lè yo di, ann sòti, ann al fè yon kanpay devanjelizasyon, ann al nan kèk apatman la, gen kèk moun ki pale menm lang avè nou. Se fis d'Abraram yo ye, men ki moun ki prale? Legliz ki gen misyon pou sove moun, ki moun ki prale? Tout moun okipe, tout moun ap fè travay. Pa gen pèsòn moun, men tout moun ta renmen legliz la ranpli moun, men ki moun ki prale? Se sa pou n konprann. Fòk gon moun ki pou pale. Fòk gon moun ki pou pale. E moun ki pou pale a, lè l rive, Bondye ap pran pawòl nan bouch ou. Epi pawòl nan bouch ou a pou konvenk. Lè komisè la k ap goumen pou l al pran legliz papa l yo. Anpil fwa lè y ale, yo di tèt li, yo di bagay. Men gen dwa Bondye se yon bagay li met anndan l. Paske sa l nan santi a, nou pa santi l. Anpil fwa ou wè moun ki gen misyon an, sa l santi a, nou pa santi l. Epi nou menm n ap di, a, e, e, a, e. Mwen menm, gen de lè misye di pou ale, mwen, tèt mwen grate. Men, misye santi gon bagay ki pi fò ke li, fò l ale. Èske nou konprann sa? Sa vle di, misyon l se pou l ale. Ou menm, kote w ale? Ou kite l pito chita la, pale anpil, fè pale anpil, fè ipokrizi, pale anpil, fè sa n, di sa n pa bezwen. Pran tan nou. Bon, nou pa prale, nou pa priye pou yo tou. Pandan moun ki prale a, nou pa priye pou li. E nou ta di, bon, enben, si gen 4 moun la k sòti semèn nan, enben, nou menm nou pa ka ale, ban m priye pou Bondye konvenk kè yo. Non, nou pito fè, nou pito pale anpil. Byeneme nan Leseyè, lè a rive pou legliz konnen misyon l, se al chèche moun Bondye yo. Lè Bondye fin sove w, se pou w sove lòt moun. Sa vle di, lè Bondye fin sove w, ou chita la ou pa vle. Sa montre ke nan, sa montre ke ou gen sa ki rele, m te kapab di ou egoyis. Bondye beni w, ou pa kyè de lòt moun yo. Bondye beni w. Sa se yon premye tèks ki montre ke misyon nou se ale sove moun. Konbyen moun ki la ki prè pou al sove? Apati de jodi a, èske konbyen moun lè pastè di, ebyen tèl samdi nan mwa a nou pral sòti? Si w pa gen aktivite, ou pa gen travay, ou lakay, ou pa di w ap dòmi. Se ale pou al chèche moun yo. Bondye beni w. Amèn. Amèn. Èske konbyen moun k ap leve men pou yo di, mwen angaje pou m sove moun pou Bondye? Men byeneme, nan Jak, Bib la di, lòske nou sove yon moun, li di gon miltitid de peche ki anlve sou lavi w, wi. Gen de peche ki t ap swiv ou, ki te gon yon malediksyon dèyè l. Bib la di lòske w fin sove moun pou Bondye, sa l fè? Li retire yo. Chak lè w mennen yon moun a la repantans, gon seri de peche ki sot sou do w. bagay, alò yo te padone, wi. Gon seri de bagay ki t ap swiv ou, ki pa swiv ou ankò. Paske Bondye di mete yon chay sou do w. Mete yon chaj. Legliz, lè a rive kòmsi pou nou konprann misyon nou se sove moun pou Bondye. Se pa vin chita chante kantik sèlman, se pa vin chita ranpli, se pa vin chita pale an lang sèlman, men fò n al deyò a tou. Matye 18, vèsè 11. Matye 18, vèsè 11. Li pale tou. Jezi Kri di, Mwen vini pou m sove. Moun ki kiyès ki pèdi yo. Anpil fwa, nou nan store yo, gen moun nou wè. Talè sa m ap pale ak pastè a, yon dam nan yon bagay, li mete yon zann, yon bagay nan nen l, ou pa wè. Vanpinèt wi. Vanpinèt. Vanpi. Men se yon pèdi ki bezwen yon moun pou sove l. Bondye beni w. Li se yon pèdi, men li bezwen yon moun ki pou sove l. Anpil fwa ou wè moun nan gen tatouraj. Tatouraj la pa ka fè l pa al nan syèl, e sa n pa konprann nan. Li di menm si l konvèti, l ap al nan syèl ak tout tatouraj li, sa pa gade w. E pawòl la. E pawòl la pou chanje, se pa po l k ap chanje, se pa tatouraj la k ap sòti, se pa zanno yo k ap sòti, se pa mak zanno yo k ap sòti. Paske lè w konvèti, si kèlken nan Kris, ou toujou rete moun ou ye a, ou nwa ou nwa, ou wouj ou wouj, jan ou te pèse l ap toujou rete pèse. Men se anndan w ki chanje. Amen. Anpil fwa nou antre legliz nou ap gade moun yo sou tatouraj, li pi bon kretyen pase w. Nou di se tatouraj, men l konvèti. Men tatouraj la ka sòti, se yon mak ki sou li, li pa ka sòti ankò. Epi l ap chèche Bondye, Bondye pran zye pou w ap gade sou tatouraj, w ap gade sou konbyen touk nan zòrèy li. Bondye beni w. Donk sa vle di, gon bagay kòmsi mwen vle retire nan mantalite nou, gen de moun nou wè legliz, avan menm nou kòmsi, thank you, avan menm nou pale de li, chèche konnen, e gen lè l fin konvèti a, m vle fè nou konnen, tatouaj la pa ka sòti. Dayè, tatouaj depi w fè l, ou fè l nèt wi. Pa gen kay tire non. Konbyen moun la kretyen la pèse zòrèy yo? Lè ou pat ko kretyen. Ou a ka bouche ankò? Non. Li pap bouche? Yo konn bouche. Yo bouche. Yo konn bouche. Pa fasil. Yo bouche. Sa ka depan li bouche, men gen anpil moun toujou a pa bouche. Pa fasil. Men èske pandan zòrèy, ou wè zòrèy li tou a la, sa vle di mak la la. Ok, ok. Men mak la toujou la. Ou pa ka efase. Men toujou kretyen. Si nou konprann sa m di la. Gen de bagay, menm si w kretyen, pa ka sòti nan kò w ankò. Paske ou te, paske li deja tou make w, li make w nèt. Sa pa vle di, sa vle di, fò m di sa, fò m ensiste sou sa. Anpil fwa nou konn wè moun nan, nou sèlman jije l sou aparans li, men se yon moun ki restore lontan. Gen bagay ki pa ka sòti nan kò l, men li restore, li konn Bondye. Fò n pridan. Bondye beni w. E non sèlman Matye 18 vèsè 18, e Matye 18 vèsè 11, li pale ke Jezi al chèche moun ki pèdi. E li kontinye ankò pou l ap pale, e nan 2 Korentyen chapitre 5, 2 Korentyen 5 vèsè 18, 19. Tande sa l di, m ta renmen nou li tèks sa. Tout sa m sot di la sa yo se Jezi. Èske nou tande? Men kounye a sa m pral di a sa se nou menm. Car Dieu était en Christ, réconciliant le monde avec lui-même, en n'imputant point aux hommes leurs offenses, et il a mis en nous la parole de la réconciliation. Tande, Dieu est en Christ. E Dieu est en Christ, sa l fè? Li rekonsilye nou avèk li. E sa kounye a la, lè sa se Jezi ki fè l. E dezyèm fraz sa l di? En imputant. En imputant. Point aux hommes leurs offenses. Point aux hommes leurs offenses. Sa vle di peche nou yo, li pa kite yo sou do nou ankò. Li anlve yo. Paske li rekonsilye nou avèk bon Bondye. Genlè pil la fini. E Donk, sa vle di li wetire yo, ebyen, li wetire peche ki te sou do yo, kounye a la, li Konsilye nou. Li rekonsilye yo. E kounye a sa l di? Li di kounye a la, li met kisa an nou? Pawòl de rekonsilyasyon. Pawòl de rekonsilyasyon. Lè w al preche yon moun, se pa pawòl pa w, men se Bondye ki met nan bouch ou pawòl ki pou fè l rekonsilye a. Lè w wè yon moun konvèti, ou pale avè l, e pa pawòl ou di a non. Se pa ou ki te konn pawòl la, Bondye konn ki pawòl pou di l nan jou a. Amen. Ki sa k ap konvenk li. Wi. Sa vle di evanjelizasyon pa gon kesyon de fòm vre. Menm lè yo mande w pou aprann vèsè, pou konn ki ou parèt sou moun nan. Men lè w rive, Sa l di la, se li k ap met pawòl rekonsilyasyon an. Aprè tout fòmasyon yo ba ou imènman pou byen prezante w, salye moun nan, konn kijan pou w parèt sou li. Men aprè sa, malgre tout vèsè yo ba w yo, men yo abitye di l vèsè sa yo deja. Men pandan w fin di l vèsè a, gen yon grenn pawòl Lespri, se li k pawòl rekonsilyasyon an, yon pawòl pwofetik ki al touche l, ki di, A! Mesye, si m ka tande pawòl sa a, sa se jou pa m nan. Se Bondye ki mete l nan bouch ou. Se sa k fè, lè nou pral evanjelize, di Bondye, ban m pawòl rekonsilyasyon. Paske se pa ou. Pwofesi a, pral pou konvenk li an pa nan bouch ou. Se anwo l ap sòti. Moun nan fin gen konbyen 50, 20 tan, 40 tan l ap tande levanjil pa janm konvèti. Alò se ou pral aprann li vèsè? Se Bondye k ap ba w. Menm si se yon pawòl nan Bib la w di, se Bondye ki pral konvenk li. Vèsè 19, vè kontinye, vèsè. Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu exhortait par nous. Nous vous en supplions au nom de Christ, soyez réconciliés avec Dieu. Nou fè fonksyon danbasadè. Se kwa yon anbasadè? Yon anbasadè se yon moun ki reprezante yon wayòm, ki reprezante yon peyi. Li di nou fè fonksyon danbasadè. Sa w reprezante? Wayòm Bondye. Ou reprezante Bondye, ou reprezante wayòm Bondye a sou latè. Se fonksyon sa w ap fè. Kounye a, èske vi w reprezante wayòm nan? Èske vi w reprezante Bondye? Èske pawòl ou reprezante? Nou janm tande yon anbasadè pale kont wayòm ni? Non. Peyi, li pa pale kont peyi. Li pa pale kont. Bon, bay nou, menm si peyi a fè erè a, l ap kouvri l. Diplomatikman, l ap kouvri l. Wi. Si krim nan tèlman vivan, ou poze kesyon li p ap reponn. Paske filozofi l, nan diplomasi l, l ap kontounen repons la avè yon pakèt fraz, epi repons la anndan l. Si w menm ou etidye diplomasi, w ap pran repons lan. Men li menm li p ap ba ou l. Enben, nou menm jounen jodi a, si n fè fonksyon anbasadè, kòman menm nou menm ki fè fonksyon anbasadè a, se nou k ap kraze wayòm nan, se nou k ap pale wayòm nan mal, se nou k ap pale legliz mal, se nou k ap kritike legliz, se nou k ap denigre legliz, se nou k ap fini a legliz? Amen. Èske nou fè fonksyon anbasadè a vre? Non. Èske n reprezante legliz la vre? Non. Menm nou menm nan, se nou k ap detwi legliz la. Kote divizyon? E m pral di yon bagay la, menm si Trump ta di yon vye pawòl sou Ayiti, anbasadè a tande, lè l rive sou yon reprezantan Ayiti al devan l, li p ap di Trump te di sa non. Li p ap di l, e pa nan bouch li w ap tande l di sa. L ap prezève peyi l, paske wòl anbasadè a se prezève peyi l, se mete peyi l an sekirite. Pandan l lakay ou a pa panse se ou l vin defann, se peyi l l ap defann. Anbasadè a pa defann lòt peyi ke peyi pa l la. Kiyès ou defann ou menm? Kiyès ou defann? Lè w ap kritike sè w, w ap kritike frè w, frè a konvèti, li anndan legliz la, se ou k ap kritike l, se ou ki mete l deyò. Ou fè yon fonksyon anbasadè pou w ta pwoteje l, ou k mete l deyò. Lang ou k mete l deyò, kritik ou k mete l deyò, konpòteman w ki mete l deyò. Ou menm ankò li akòde ou l di l p ap vin legliz la. Atitid ou. Divize l, bay pawòl ki pa sa. Men byeneme, lè a rive, si n se legliz, pou n konpòte nou kòm legliz. Pou n aprann pwoteje wayòm nou, paske yo ban nou fonksyon danbasadè. Lè yo di fonksyon, sa vle di sa yon anbasadè dwe fè a, se nou dwe fè. Pwoteje wayòm nan, sekirize wayòm nan. Konbyen fwa nou sekirize legliz la? Nou sekirize lidè yo. Tout anbasadè, premye moun y ap kouvri, se gouvènman yo. Se gouvènman y ap kouvri. Konbyen fwa nou kouvri gouvènman legliz la? Lidè yo. Si nou tande yon bagay mal de yo, nou menm ankò, nou pote l ale. Sètèn. Tande sa pastè a sot di la. Pastè sa, li gon jan l ap preche. Tande, li kòmsi li menm li pa janm peche. Pawòl la pale! Pawòl la pale! Bib la di ne touchez pas. Amen. Li touche pa men mwen. E pa kou ba li non, men bouch ou touche li. Byeneme, mwen menm chak fwa ou wè gen de lè, gen bagay m fin di, m di Seyè, m pa ka la konsa, pase m pa kapab, m pa kapab. E li ban nou ministè de rekonsilyasyon. Sa k fè n pa ka rekonsilye, se paske n pa anbasadè. Nou pa fè fonksyon an. Paske pou rekonsilye, anbasadè lè l nan yon peyi, nenpòt pwoblèm ki genyen ant peyi pa l la e lòt peyi a, wòl li se chèche yon pwen komen pou l fè yo viv ansanm. Ebyen wòl ou, nenpòt pwoblèm ki genyen ant yon kretyen e yon frè kòm anbasadè de legliz, se gade kijan w ka regwoupe yo. Ou menm angiz pou w regwoupe yo, ou met lwil, ou met dife. Bagay la te mèt byen senp, ou konplike l. Pou parèt, dèfwa, ou vle, m va di nou yon bagay, chak fwa ou vle parèt pou bon, lè yon moun nan difikilte avè yon moun, ou parèt pi move. Ou lèd anpil, paske si w pral panse se bon, se tèt ou pral fè parèt bon pou w jistifye l, pou w fè w bon, pandan w ap kraze yon lòt, epoutan se ou k kraze tèt ou pi rèd, paske menm moun sa si l gen bon sans, l ap di, a, kòman fè se kou m gen ti pwoblèm ak entèl la ou vin di m tout bagay sa yo. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay ki klè. Mwen bay bagay ki klè. Ou wè lè w ap pale yon moun, lè ou gon pwoblèm avè yon moun ou pale, ou vin se lè ou pwofite al pale lòt moun nan mal. Si moun nan gen bon sans, kote w jwenn tout sa w ap di yo? Pandan sèl ti jou m gen pwoblèm avè l la ou konn tout sa yo? Se pa yon sèl jou ou konn tout bagay sa yo. Ou te konn fè dè e dèzane ap kritike m avè l. Pawòl sa yo kote w jwenn yo? E li di pandan m di w gen pwoblèm, enben ou te konn kritike. An, m nèk di, a Carole, entèl fè m yon bagay la. Epi kò l te gentan fin di m tout bagay. Enben avan m te gen pwoblèm avè l la ou te konn kritike m, ou te èlmi m avan. Pandan w vin pran pòz ou byen avè m nan, ou te gentan èlmi m avan mwen m èlmi avè l la. Se sa kòmsi moun ki gen bon sans la fè w konprann, epi lè l fin di w, e vre, e vre, epi byen vre l ap di, a, fò m pridan avè w tou wi, ou menm tou. Amèn wi. Fò m pridan avè w tou wi, paske si ou menm tou fò m pridan avè w, paske si w pa konn tout bagay sa yo depi jou sa, se kounye a w vin di m, ebyen mwen menm tou, e si l gen bon sans, li p ap janm di w anyen anndan kè l, paske l konnen tou kou w gen pwoblèm avè l, ou pral di lòt moun nan sa. Amen, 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 amen. Se sa nou kòmsi, nou manke saj, nou manke konprann lè choz. Men byeneme, legliz rete legliz. Legliz dwe konsève tèt li. Legliz dwe konsève lavi l. Legliz dwe konsève asanble w. Se asanble w li ye. Se legliz ou li ye. Legliz dwe vin transfòme, se wayòm ou. Ou gen misyon pou pwoteje legliz la, pou sèvi legliz la. Sèvi legliz la e pwoteje legliz la. E depi w anndan legliz, mwen m di sa, depi yon moun anndan legliz, ou pa ka pwoteje legliz la, ou pa diy d'être anndan legliz la. Depi ou pa ka pwoteje l, ou pa ka sèvi legliz la, ou pa diy d'être manm legliz la. Paske si w manm legliz la, se pwoteje legliz la epi sèvi legliz la. Ou p ap sèvi. Ou p ap sèvi, ou p ap pwoteje. Men w ap vann li. W ap vann li san lajan. W ap vann li san lajan. Jan w ap viv, jan w ap pale, jan w ap bagay, ou kraze legliz la. Bon, anpil fwa n ap di, legliz pa ka grandi. Èske nou janm poze tèt nou kesyon, èske ou menm tou ou pa youn nan moun ki fè legliz la pa ka grandi? M ap mande èske m poze kesyon sa a, èske Seyè, èske m pa youn nan moun tou ki rann legliz la konsa? Byeneme, Labib di nan Matye chapitre 7, vèsè 3, si je ne m'abuse pas, li di konsa, Matye chapitre 7, tcheke l pou mwen. Li di konsa, ipokrit, ote premyeman gwo bout bwa k nan je w la, avan w wè ti pay ki nan je moun nan. Konbyen fwa legliz w ap preche la, ipokrit la gwo kout amèn. Epi je l prèt pou pete wi. Epi lòt la yon ti pay li gen wi. Epi amèn lap gen pa pou li non, pou moun ki gen ti pay la. Je w ap pete. Je w ap pete. Li tèks sa pou nou silvouplè. Ey silans silvouplè, li tèks sa pou nou silvouplè. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère? Et n'aperçois-tu pas le poutre qui est dans ton œil? Tande sa l di, Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère, Li di, poukisa w wè ti, wè Labib li mande w, poukisa w wè ti pay sa ki nan je l la? Ti bagay piti sa l ap fè tou minim nan, poukisa ou kirye, ou tèlman fè kiryozite w wè l? E ou menm ki gen kisa nan kisa? Yon pout. Ki sa sa vle di pout timoun? Li menm li gen yon ti pousyè, yon ti pay. Ou menm ou gen yon gwo pout. Je w bare nèt. Ou pa wè ditou. Ou avègle nèt. Epi li menm ki gen yon ti pay. Se ti pay pa l la ou wè. Mayi moulen sa a tonbe nan bòl entèl. Diri 100 pwa sa a nan bòl entèl. Tout sa predikatè a di m gentan konnen pou kiyès li ye. Men ou menm kote pa w? Ou se CDD. Sa vle di ou pa gen anyen ditou. Amèn pou entèl, amèn pou entèl. Nan lanfè w prale. Depi w ap di amèn pou moun, nan lanfè w prale. Sa vle di ou pa janm konsyan de eta w e ou gen tout pou la. Sa l di, li di, vèsè pi ba sa l di. Hypocrite, ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille de ton frère. Li di, ipokrit ou ye, ou se ipokrit. Li di, wè, debarase je w anvan. E m prale pi lwen, anpil fwa ou di yo tèlman pa anbarase, se sa k fè w di sa w pa konnen. Ou di sa w pa wè. Ou pa ka byen sa, ou mete sèl, ou mete piman, poukisa ou mete sèl, piman, paske ou pa byen wè. Li di avan menm ou pot kritik pa w la, retire bout bwa k nan je w la. Lè w fin retire bout bwa k nan je w la, ou a wè pi klè. Lè sa w ap ka di l, monchè m wè yon ti pay nan je w wi. Kòman ou ka retire ti pay sa? Je w pete, epi ou wè yon moun ki bòy, ki bon pase w, bòy la li menm li pap tonbe nan tou, ou menm je w pete nan tou w ap tonbe. Sa vle di ou vle pandan w ap tonbe nan tou a pou egzòte yon bòy. Yo pa konprann sa m di a non. Tande ou menm, e la w ye, ou prèt tonbe nan lanfè a wi. Li menm li jis la wi. Epi pandan ou menm ou sou sèl pye ou pral tonbe, ou pa wè ou pral tonbe a, li k jis lòt bò a e li w ap gade. Si legliz la konprann sa m di la. Men byeneme, Bib la di, wòl nou se chèche lèzam pèdi. Men pou nou chèche lèzam pèdi a, fòk nou, antanke legliz, fòk nou pa ipokrit. Si w pa ipokrit, ban m di w, ban m di w yon bagay. Ou wè si w pa ipokrit, gen de lè, si yo ta di w al preche, ou ta di w pa pral preche. Monchè, ban m pran yon mwa, yon de mwa pou m preche tèt mwen. Zòrèy, zòrèy la. Paske mwen menm m bezwen evanjelize swa menm. Paske mwen menm la, m bezwen evanjelizasyon tou. Bib la di, nou li pran tèks sa pou n al preche. M kwè nan Apocalypse chapitre 15, m kwè pa si je m'abuse pas, li di Letènèl nan pòt la lafwa, li di si ou tande ouvè ban, m ap soupe a, m ap manje a, a ki moun l ap pale? Non, e a payen yo? Bondye pral soupe a payen yo? Li pral manje a payen yo? Ki pòt l ap frape? Pòt ipokrit la ki gen gwo pout la pa vle retire l la. Li di, m ap frape pou w ouvè ban mwen. Si w antre, pou kite m manje avè w, pou m, lè manje vle di pou kite m koze avè w, pou m kite w, pou kite m di w pwoblèm ou genyen, pou m kite w, pou m ap chache yon ti relasyon pou m ka di w men ki eta w, men ki jan w ye, pou w gade si m ka chanje w. Lè kounye a lè m fin manje avè w, m ap soupe avè w, m ap ba w gras pou w avanse. M ale, m ale, m pa di, pou n pa di m pale tèt, pou n pa di m pale nan tèt nou anpil, m kanpe la. Ke syèl la beni. Amen. Premye wòl legliz se prezante laglwa de Dezyèm wòl la chèche lèzam pèdi. Lè w al chèche lèzam pèdi a ou menm tou fò w pa yon pèdi. Pèdi pa chèche pèdi. Se sove k chèche pèdi. Ou pa ka yon pèdi ou p ap chèche pèdi. Fò w gade ou menm èske w sove. Men byeneme, ke syèl la beni w. M pa konnen sa w ta renmen tande, men sa m ap ba w la se pou lavi, pou w al nan syèl. Paske legliz la pa ka konsa. An nou di glwa a Jezi. Senyè Jezi, ede mwen, debarase mwen, debarase mwen, netwaye mwen, retire tout sa k pa bon nan mwen. Fè m gras, Seyè. Pa kite m se yon ipokrit. Fè m favè pou m retire poud pa m nan avan tou. Aprè sa, m a ede frè m nan retire pay la. Fè m gras. Fè m favè. O non de Jezi. O non de Jezi. Amen. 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 Gloire à Dieu. Bondye beni w. Bon dimanch, bòn semèn.